kaka mesye. Jan m ap gade bagay yo la, m p ap ka ret konsa non. Pou m fè tout 2023 pou m rete, pou nèg ap ban m kou, pou nèg ap ban m kou. 2024 la la mwen menm, m gen orè a. M gen orè a. Se sa fè m ap tann Evens vin la pou m ba l orè a klè. Oh! Ye. M gen orè a. Sa fè m ap tann Evens vin la pou m ba l orè a klè, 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 klè. Se bagay non, non. Sa k pase menm? M pa janm wè nou menm. E lò bozo menm? Wi men. Yo, yon bagay m te gen pou m di nou. M pa konnen. Ou poko gen orè a menm? Yo, orè kisa? Egzamen? M nan egzamen? Ki bagay egzamen sa menm? Ou wè 2024 la menm? Ki 2024? Yo, ou wè depi yon nèg ta ba w kou menm, m ap ba w orè a kounya la. Yeah. Pete je. Oh! Yo, w ap pale de pete je menm. Ay, nèg ba w kou menm, yo. Pa vanje menm, se Bondye pou li te ba yo menm. Paske revanj la pa regle anyen pou nou menm. Paske pafwa ou gen dwa al fè revanj menm. Yo, ou la an kou, ou pèdi tout ane, ou fè tout tan nèt nan prizon. Nan polis la. Yon nèg ba w kou menm, lage sa sou kont Bondye. Oubyen vire sa, vire lòt bò machwè, si se yon kalòt ba w, vire lòt bò machwè ba li menm. Sa w ap di la e Bondye. Dezyèm bagay la se kase tèt. Ou gentan fè sa deja? Paske mwen m poko wè 2024 la, m poko ka vin bay nèg touye m non baz. 2024 la m ap ba w la. 2024 la? Wi, orè a. Epi, nèg la ta ba w kou ankò, se ponyèt li ou ka koupe kou pou ponyèt. Ok, kounya, si yon nèg ban m kou, pete je, koupe ponyèt, koupe tèt li, sèlman e sou kont ou wi. Kòman sou kont mwen? Sèlman m di w e sou kont ou. Sou kont ou fè m ap fè l. Yo! Yo! A pou ale menn. M fin ba w yon orè menn. W ale. Enben al touye moun sou, al touye moun nan lari a. Sou kont mwen. Fè kaka tande.